vin ansanm avè m, ou konn sa? Li pap kite w, ou konnen se zanmi nou, li toujou konnen nou ansanm e nou zanmi lontan. M pap janm panse yon bagay konsa. Jis fè sa pou mwen non. Hum? Non! Fè sa pou mwen. Oh non! Ou dakò? Non non nou mele! Èske w dakò? Jis m vle w satisfè m ok di m silvouplè. Men si mennaj mwen. Li pap konnen please li pap konnen. Yo poze kesyon reponn. Ok. Ou dakò? Seryez? Ooh! Hello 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 guys Nou konnen non m deja se aktris Chichi Jodi a m pote yon ti tèt prank pou nou avèk pi bon zanmi m nan Paske depi l vin bò isi an la Li toujou gon ti jès m pa ka konprann, jodi a m deside ba l yon prank pou m wè kiyès li ye ok, m pral rele l paske m pa konprann li menm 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 menm, m pral rele l pou m konnen, m pral rele l pou l vin lakay mwen la, m ap rele l. Alo? Alo? Kòman w ye la? M anfòm wi. E ou menm? Mwen anfòm wi madanm, sa k regle menm? M anfòm wi, sòti nan mwen sòti wi, m pral kay yon zanmi m. Oh, m pale w non, m bezwen w, vini, vini m pale w lakay la. Sa k genyen, ou gen zen pou mwen piti? Oh, ou konnen depi m rele w se zen m ap ba ou, vini. Li pa ba banm zen an non, paske ou konnen m pap fè diskisyon sa, m pa konnen ou ba banm zen an. Oh, vini pitit, m gon zen pou ou, vini, vini. M ap tann ou kounya wi. Dakò. Dakò. Ok timoun m fin rele la l pral vini ok m ap poz video a m ap tounen talè. Ok timoun jan nou konnen l deja zanmi m nan preske rive paske l renmen zen anpil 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 li preske rive la m pral kache kamera a la paske non banm kite l konsa pito n ap ret swiv tande ok li preske rive la m ap tann li ok timoun men l ap vini men l ap vini wi. Vin banm zen pitit men bon rele a banm zen an. Vini pitit vini. Banm zen an pitit banm zen an. Chita chita. Banm zen an non banm zen an pitit. Bon men sa gen renmen zen konsa. Oh oh paske depi yon moun ap dim yon bagay m bezwen zen an. Ah ah pitit enben zen pitit. Ou pa konn yè swa vwazen an kite a madanm ni. Oh. Epa ti zen te gen la yè swa pitit menm dòmi m pa dòmi. Konnen eyy moun sa yo kite jan moun sa yo te damou yo kite. Sa yo genyen? Ah pa kaz ou pousel gen pèsonn pa aplike menm. M pa konnen bon m tèlman renmen zen m di m pa ka pa baw zen sa. Oh anben sa vwazin nan do fè la. Bon m pa konnen vwazin nan pa la depi yèswa l kite kay la m pa konnen. Kòman pou l sòti an? Wi l kite kay la. Mwen menm cheri m pa tap kite kay la m pa tap kite kay la tou pitit. Anben la fè wout li. Li kite kay la la fè wout li. Bon sa menm m pa konnen non m pa konnen se zen sa m te gen pou pitit. Oh m ta pral kay yon zanmi m ou fèm vin la pou vin banm zen vwazin. Wi jan w wè vwazin nan te estè t ap pran pwazon mwen mari m pa la. Ou pi renmen zen pitit. Ah ou non ou konnen m pa ka pa poze sa eyy wouyy aprè sa sa w regle sa di. Mwen la. An palan ou bèl wi. Mèsi. Tande non pandan sa m gen yon bagay m te anvi di w. Kisa li ye? E ou konnen m pa gen mennaj. M jis santi m sèl, ou konprann. Gen de lè m rete, m santi m, m santi m, ou konprann. Sa w vle di m deja la la? Ok, m ap vini dwèt. Ou konnen m pa gen mennaj e dèfwa m anvi satisfè tèt mwen. E sa w panse? Si nou ta fè l antanke pi bon zanmi, m pa ta vle fè sa yon lòt moun. Non, m gen mennaj, ou konnen m gen mennaj. Ah, m konprann ou gen mennaj, men plis se zanmi nou ye, pa gen moun k ap konprann nou tou paske nou se bon zanmi. Ou pa konnen m gen mennaj? Mwen konnen w gen mennaj, men sa pa enpeche. E si vin mennaj mwen an vin konnen? Li p ap konnen, li p ap konnen. Non, paske w konnen m gen mennaj. Men se zanmi m ou ye. Poukisa w pa fè yon mennaj? Bon, ou konnen. Gason yo blofè, sitou Sendomeng. Gason yo blofè menn. Pale di w pale a nan gason ankò? Non, m pa vle. E si mennaj mwen an vin konnen? Li p ap konnen bebe, men se zanmi nou ye, ou ka konprann sa. Di m sa w panse. Antouka. Sa w di la menm? Bon, ou gentan ap manyen m. Oh non, men ban m di w, m jis, fò w konprann nan kisa m santi m, m jis, ou konnen m gen lontan m pa fè vye sa yo. Fò w konprann, ou ka ede m, se zanmi m ou ye. Mwen fò m vye mennaj, paske si mennaj mwen an vin konnen, paske la, li ka gate ansanm avè m, ou konn sa? Li p ap kite w, ou konnen se zanmi nou, li toujou konnen nou ansanm e nou zanmi lontan. M p ap janm panse yon bagay konsa, jis fè sa pou mwen non. Non! Fè sa pou mwen. Oh non! Ou dakò? Èske w dakò? Jis m vle w satisfè m. Ok? Di m. Silvouplè. Ki si mennaj mwen? Li p ap konnen, please. Li p ap konnen. Ok. Ou dakò? Seryez? Endividi a pa ka bwè kleren. Oh!